beni swa, epa machin nan pa gen moun ladan? Machin nan vid. Kote Polo menm voye kò l? Oh oh. Ey, beni swa, sa e pa Jeffrey? Wi, se ti bwa a wi. Sa Jeffrey ap fè la? Kiyès li ye la? Jeffrey! Oh oh! Eh eh. Non. Eh eh. Oh oh. Sa e pa Jeffrey? Koko Jeffrey, sa w ap fè la? Hein? Kiyès moun sa Jeffrey? Non, m anfòm, cheri. E ou menm? Kèk jou nou pa wè. Oh, e mwen te gen koute. Ah, ebyen, eskize m vin lakay ou san m pa pale. Lakay mwen, lakay ou, sa w di konsa? Ah, mèsi, cheri. Vin non, okontrè, m ap tou prezante w. Ah, dakò. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen. M ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m avè li. Yon bèl pasaj. Ey! Ey, banm pase! Banm pase! Manman kalme w, kalme w cheri. E kiyès mwen ye la? Èske m pa pale w pou fanm sa? Manman. Èske m pa pale w pou fanm sa? Kisa l genyen? Kòman kisa l genyen? M pa di w pa rantre nan jan de moun sa. Ah ou sot jis lakay la m wè machin nan la m konnen ma, m konnen e Polo. Ey ou menm gade fèmen dyòl. Ey je fè. Manman. Èske ou souffle wi? M ap pale ak pitit mwen w ap di m sa ap gen pale konsa. M pa konprann. Oh, èske m pa di w pa pale a fanm sa? Sa ou vin fè nan raje sa ansanm ak, ou pran machin Polo a, m konn se Polo ka machin nan, ou pran machin Polo a ou vin jis anba raje sa, ou pa wont anba yon raje ou vin a yon fanm? Manman, m te mande papa m prete machin. Pou fè kisa? Pou fè kisa? M te jis bezwen fè yon ti pale a sa. Men anba raje a, epi tou ou menm, èske m pa di w piga w pale a Jeffrey? Lè w wè Jeffrey fè wout la l pase, m pa di w sa? M ap fout ou yon souflèt. M di w piga w pale avè l, gade m poko fini. Ann ale monpè, evite diskisyon tande monpè. Patou, je te présente le famille Daniel. Daniel, Patou, c'est Marion. Bonsoir, monsieur Daniel. Daniel tou. Mwen gen bèl zanmi. Ya. Men mete w alèz non, Patou, chita. Dakò. Bon ou menm, bèl timoun tankou w, kòman fè se nan ti bway sa w al lage kò w? Gadon wonte w pran la devan manman ti bway la. Mwen menm ki nan bouk la la m gen kòb, pran m la mwen menm m ap byen pran swen w, m ap byen okipe w. E nan ti bway sa gadon wonte w pran la. Antouka ban m al mete w deyò, m wè ou pa gen pye pou w leve la, ban m al mete w deyò pou w al lakay ou non. Ann ale non. M pral dèyè kivèt mwen anba. M ap lave. Anben desann w al pran kivèt la ann ale non. Wi ou mèt ale wi, m ap desann wi. Anben ok, m ap tann ou nan gran wout la la, m ap tann ou pou m al mete w la. Non, ou pa bezwen tann mwen, ou mèt ale. Anben nou pa gen danje non man. Dakò. Dakò. M swete kò, m swete w chanje paske ti bwa sa ap tou fè w pran wonte tande. Mesye woo. Bon gad on kòb m fè nan bòlèt la la mesye. Bon m ka peye bil ti matmwazèl la, gad on wonte l al pran nan men ti dam nan, nan men jenn bway la la. Nan men Mesye oo! Antouka, yo toujou di moun ki gen kiyè pa gen bouyon. Sa k gen bouyon pa gen kiyè. Ebyen e de li m t ap pale la wi. E Daniel. Ah ok. Ebyen mesye Daniel m se fè w konnen wi. Daniel. Plezi a e pou nou. Mwen menm tou m kontan wè w. Oh ok. Aprè sa tout bagay anfòm, ou nan peyi a lontan? Pandan m fini pasaj sa, ban m rele ti dam nan. M ap jwenn pawòl pou m di paske m ta renmen l fè menm wout avè m. E m kwè l, m deklare l Bondye, Bondye ka aji. Wi, non, tout bagay anfòm, tout bagay ok. Sa fè kèk jou la. Bon, fèk vini la telefòn ou gentan fini. Se menm fòt mwen non, ou sonje sè la, dam ki te nan kay la? Ou di menm sa mwen menm. Men m ap oblije al pran apèl la wi, l ap eskize m yon ti moman. Ok, dakò, se pa. Alo, bonswa sè la. Oh, bonswa sè m, kòman w ye? Nou anfòm gras a Dye, ou menm papa? Mwen byen avèk Jezi, mwen byen gras Bondye, mwen byen e ou menm e bò kote paw e aktivite yo pa pli mal? Yo pa pli mal non gras a Dye nou la wi nap fè gran efò. Ah ok m byen kontan. Men apèl mwen pa deranje w? Dakò. Non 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 byen okontrè, pa enkyete w. Ah okontrè depi avan yè m tèlman ap panse avèk ou lè m fin pale lè m fin pale avèk ou bon m pa konprann anyen genlè se Bondye ki voye w sou chemen m franchman m tèlman ap panse avèk ou bon m. Sa ka rive Bondye granmoun. Ah Bondye granmoun li fè sa l vle wi e bon Wi. Pou m ta envite w lakay mwen, bon m pa konn si sa ap deranje w. Sa p ap deranje m non, byen okontrè mwen felisite w anpil wi e san ke m pa twò rekonèt ou, m santi ou se yon moun ke Bondye manifeste nan ou. Men li pa yon pwoblèm, m pa konnen lè ou vle a, n ap kapab rankontre. Ok, alelouya sèm, alelouya. Bon, m pa gen okenn pwoblèm non paske, bon, a midi, tout te ka pase e a midi. M pa konn si sa ap deranje w, si sa ap pwoblèm pou ou, demen si Dye vle a midi, m ap tann ou lakay mwen. Non, li pa gon pwoblèm. Bon, sa ki poko vin la, li te fè yon bon afè. Mezanmi. Wi, men pa nou konnen gen lòt afè ki enpòtan. Okontrè. Ale la pi bon. Bon, nou ka rete asòs. N ap pale, n ap dyaloge. On bagay nou ka di. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w ma chérie. Amen m resevwa sè la mèsi ou menm tou. Dakò tchaw. Pote w byen. Dakò. Tchaw. Tchaw. Oh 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 gade yon silans ki nan kay la la. Kòmsi pa gen moun la menm non. Non pès la genlè pa la kot Jeffry. Yana! Ah non li pa la. Gade sa la. Ouf! Mesye dam, malerezman n ap eskize mwen paske m poko resevwa yon apèl la. M ap retounen lakay mwen tousuit. So, m espere n ap wè pwochèn fwa. Mesye Daniel, se t on plezi pou m te wè w. Ebyen dakò, m pa mete w deyò non. Non, non, pa enkyete w, n ap wè. N ap pale. Dakò, tchaw. Tchaw. Ciao Tatou, à la prochaine. Kèt mesye, gad sa m fè. Sa dat malere a ansanm avè m la. M ap pase mizè avè l, li te kòlèg lan, met rad li deyò. Petèt la se lajan bòlè. Si l te tounen la, m t ap byen resevwa l. Ouf! Sa fè m santi chalè wi. Bon papi, bon m al gad si m ka met yon ti pwa nan dife non, paske mwen m pa la, mwen m la. Lè sa pwa, li ap bon. Oh! Kounye a Polo, ou ka defini kote m sot la? M pa konnen non, men m wè w fache, sa k pase? Sa manmi gen la? E ou menm, sa w rete deyò ap fè la, tann dat sa m antre w rete deyò a. Si m di w kote m sot rankontre ansanm avèk Jeffrey la w ap di m manti, devine. Manman, m pa wè poukisa w fè tout bagay sa yo non. Poukisa tout pale anpil sa yo? Kite m pale avèk papa w. Ou ka devine kote m sot rankontre Jeffrey la, Polo? Dife, dife! Men manman se jis pale m t ap pale a yon moun. Poukisa M sot jwenn avèk Jeff. M pa nan chita. Manman, kot papa m? Oh, kote l sot la? Kòman kot papa w la? M pa konprann. M pa di w m pa met papa w deyò? M mete papa w deyò. Poukisa? Sa l fè w? Kòman sa l fè m nan? Pou afè radòt lajan l pa pote nan kay la e poutèt sa m mete papa w deyò. Manman, pa jwe a bagay serye tande, kot papa m? Oh, m granmoun Sara pou w ap di m pa jwe a bagay serye? Men kòm ou te di m ou pap chita pou esplike m, men kounya ou kalme w kounya ou ka esplike m sa k pase a. M ap esplike w menm sa k pase a. Ou konn sa k pase? Ti moso tè a, m al gade paske w konnen nou gen pwoblèm pou nou rezoud, m di kèlkeswa jan sa ye se li pou m vann pou m rezoud pwoblèm ke m gen pou m rezoud yo. Pandan m monte anlè a, m al gade pou m wè si mesye a ka gen kèk moun pou l fè m jwenn pou m vann ti moso tè a pou m rezoud pwoblèm nan. Lè m gade m voye je m bò ti dlo wè a ki bò moso tè a. M voye je m la, lè m gade m wè de, avan tou, pandan m ap sòti, m wè machin ou an. M wè machin ou an, m di, o, sa e pa machin Polo a, sitou depi m maten w sòti, m pa konn kote w fè. M di, sa e pa machin Polo a, lè m avanse, m gade, m di, wi, sa se machin Polo a. M di, o, nan, sa Polo ap fè nan moman sa, sa Polo ap fè la. Lè m fon ti avanse, m voye je m bò ti rigòl dlo a, lè m gade m wè de moun, m di, en, sa pa ka Polo, a kiyès Polo ye bò rigòl dlo a la. Lè m avanse, o, Lè m gade m wè se Jeffrey ki anbrase avèk Sarah bouch nan bouch. M di oh, sa w fè la Jeffrey? Li pa konn sa pou l. Gade m avanse anba bouch manzè. Sa m bliye m pa fè l. Oh, manman. Sa pa ladan. Men, manman w kòmanse twò egzajere. Ou kwaze Jeffrey, m konprann sa w ap esplike a. Men sa ka rive l kwaze avèk moun nan, l gen lontan l pa wè l, li ba l yon akolad. Li ap apresye l, dayè li son timoun ki trè janti nan sans sa. E ou konnen kòman Jeffrey li gen anpil respè nan zòn nan, tout moun respekte l, timoun kou granmoun, sa ka rive l jwenn li l ap apresye l nan sans, men se pa yon bagay otan ou rive pou al bourade pitit moun yo. M pa wè rezon an non. Men gade Lynn, gade kòman w ap konsidere Lynn tankou yon biblo e sa l reprezante pou ou, li reprezante anpil bagay pou ou. Se menm fason an tou, pitit moun nan reprezante anpil bagay pou li. Men lè w fè jan de reyaksyon sa avèk pitit moun nan, li p ap janm fè l di byen. Ditou, ditou, l pa bèl tou. Paske pitit pa w la, ou p ap dakò l, ou p ap aksepte l. Mwen m pa renmen l, m pa apresye l. E se si ou pa, m pa ta renmen w refè yon bagay konsa ankò. Sa ka rive w obsève pitit ou a, ou pran l, ou vire avè l. Men ou pa gen rezon pou w al voye kou sou pitit pa moun yo. Li pa bon ditou ma chère. Bagay serye se bagay pou pale avèk makrèl ou yo tande Sarah papa pa pale avèm konsa ok e bon mwen e fòw respektem ou pa gen dwa pou ap dim konsa pou pale bagay serye si w bezwen papa w al anba pon solon an pou jwenn papa w ale nan lari a chèche papa w pa vin mandem pou papa w la.